Zanmi entènot, jodi a se mèkredi 24 desanm 2025. Jodi a nou kontan la pou nou lanse premye emisyon nou ki se Mikwo Lajenès, yon emisyon sosyo politik, yon emisyon kote ke nou pral pale anpil bagay nan sosyete a e an menm tan nan politik. E mwen pa sèl, mwen akonpanye avèk Mèt Pierre Alceguer e anplis nou gen Mesye Christien e nou gen Pierre Gilbert ki ta sipoze la avè nou ki pa prezan. Mèt Alceguer kòman w ye? Bon, nou la frè m, n ap batay nan yon peyi difisil, sof ke sèl sa m toujou di, peyi a difisil sèt men depi nou gen volonte gen anpil bagay ke nou ka fè. Non pa mwen, kòm mesi kanmarad la gentan di li deja, se Mèt Pierre Alceguer, Kanpere Nwa, avoka an fonksyon, militan politik. Epi n ap kontinye fè sosyal, paske nou gen objektif, nou gen yon detèminasyon, nou gen yon pwen de depa, nou fikse yon pwen darive, nou gen yon objektif, nou vle fè peyi nou devni yon paradi pou tout moun ki vle. Ok. Mesye Brisset, kòman sa ye? Ebyen, jiska prezan n ape lite nan yon peyi difisil malgre tout sa nou mete e kòm pyon e sa pa rive abouti a rezilta ke nou bezwen an, men kanmenm si lajenès pa deside pou nou avanse, ke nou menm nou chanje fiti nepòl. Alò, non pa m se Priscien Jean Luckson, e yon vizyonè, yon òm ki plase pou ede moun avèk yon mègle mwayen petèt sansibilize yo, montre yo kijan e kòman yo kapab sòti tèt yo. E se nan optik sa maten an m jije l nesesè pou nou petèt pale de peyi nou ki rive nan yon faz ki prèske tonbe e alagraba. Se nan rezon sa maten an nou pran tan n, nou pran san n nan fen dane sa pou n wè kijan e kòman nou ka mete tèt avèk moun ki deside, ki wè peyi menm jan avè nou pou n wè si nou ka sòti peyi a nan sa l ye a. Ok dakò. Bon, kòm emisyon an se emisyon Mikwo Lajenès, li pote non konsa, men jodi a nou pral bat yon sijè ki gen rapò avèk lajenès. Kisa sijè a ye? Sijè a se Jan peyi sa ye la, kijan jenès la ka entegre nan nouvèl Ayiti k ap genyen an? Bon, Asigè m pa konnen kòman w konprann sijè a. Byen. E nou fini pa remèsye ou, e kamarad Bernard, e kamarad Jean Luckson Priscien. Nou twa, mesye, se twa kanpere nwa. Non sèlman de twa kanpere nwa, nou tout gen nasyonalite ayisyen. E jodi an, nou fini pa aranje nou, nou fè yon feso pou nou batay sou le plan sosyal, pou nou batay sou le plan politik, pou nou ede peyi an, pou nou ede lajenès la repran fòm inisyal li. Sijè a ekstrèmeman bèl. Byen ke sijè a anpil, mesye, m pa konn si nou wè sa. Paske lè w pale de kijan e kòman w ka enplike jenès la nan yon nouvèl sosyete, yon jenès ki prèske pa gen anyen k ret ankò la, mesye, li pa yon mès afè. Men pou otan, depi ke nou gen volonte, pa gen anyen, absoliman anyen, ki fini pa enposib ke nou pa ka fè. Ok. Mesye Priscien, bon, sijè a ou deja konnen l deja. M pa konnen sa w wè de sijè a. E sijè a tèlman enpòtan, nou ta dwe pran joune a pou nou ta pale yon ti mòso nan sijè a, pou nou ta debat sijè a. Men, ane a pa t ap sifi pou nou ta dekòtike sijè a fas avèk jenès sa nou gen jodi a, fas avèk fanmi ki demisyone, ki mete jenès sa nan yon sitiyasyon ki rann nou tonbe nan destabilite nou ye a, bagay la anpil. Men m panse ke depi n gen volonte, n gen detèminasyon, nou gen objektif, e gen espwa toujou. Vwala. Ok, bon. Sa m te ka di nou, pa ki mwayen nou wè ke nou te ka entegre jenès sa nan nouvèl Ayiti a, paske yon jenès ke, yon jenès se zobeki, yon jenès se rabòday ki an favè yo, ki jan nou konprann li avèk avni jenès sa? Mwen menm m ap avanse avèk bokou datansyon. Si n ap pale pou nou ta reyentegre jenès la, padon, siman l te entegre deja. Men si l te entegre deja, nou fini pa wè ke nou pa ka fè siksè avè l pa rapò a, an vèti de. Kounye a, fòk nou gen yon nouvèl plan. E, an nou klè, mesye, nou gen 3 antite anndan sosyete an ki se, an ta di anndan altènativ lan ki se baz yon sosyete. Premyèman, nou gen legliz, dezyèmman, nou gen lekòl, twazyèmman, nou gen lafami. 3 antite sa yo se baz yon sosyete. Kòm kamarad Priscien sot di li, sijè a ekstrèmeman laj, nou pa ka pran tout pwen yo ansanm. Men, n ap absantiye nou sou kesyon de la famille. Se avèk sa n ap fini pa gade kijan e kòman nou ka fini pa avanse, epi pa la swit, ensuidswit, n a gade kijan e kòman nou ka fini pa fè kontinite a. Men, n ap chita sou kesyon de la famille. Pou mwen menm, rekonstwi yon jenès jounen jodi a la, li pa yon mès afè, men pou otan li pa difisil. Sa ke pou nou genyen, se sa ce qu'on appelle la volonté d'homme. Nou gen la famille, sur le plan social, ki prèske pèdi tout sa ke l te genyen kòm kredibilite, ki pèdi tout sa l te genyen kòm potansyalite. An konklizyon, ki demisyone. Men si la famille demisyone, nou menm, kòm le faible reste, paske nou gen 95 pousan deja k pèdi, nou gen omwen 5 pousan k rete. 5 pousan sa a nou genyen k rete a, si nou gen pou nou konstwi yon nouvèl sosyete, si nou gen pou nou konstwi yon nouvèl peyi, kote ke n ap pou nou respekte lè nòm, avèk 5 pousan sa a, nou dwe batay sur tous les angles pou nou fini eradike rès 95 pousan ki deja pèdi. Alò, dans un premier temps, se konsa m wè l. Teknikman palan, nou gen 5 pousan jèn aktyèlman la a ki poko pèdi sa ke yo genyen kòm kredibilite. Nou gen 95 pousan ki deja pèdi. Èske l pa plis? Nou mete l konsa. An nou mete l konsa. Kounye a, mesye, nou menm se 3 jenn gason ke nou ye. N ap batay sou le plan sosyal, n ap batay sou le plan politik. Kisa nou wè, kijan nou konprann sa, mesye? Pou nou fè tout mouton ki egare tounen lan patiraj yo. Kamarad Luckson. Mèt la, mèsi de tout sa w di. Pandan w ap pale, m fè yon analiz. E mete jenès yo nan sa yo ye la e pa nan demisyone. Fanmi demisyone. Kote w ka konnen w gon timoun ki lakay ou, e lakay ou l ap viv, li sòti yon bon jou ou jwenn 3 tou nan zòrèy li ou pa janm di l anyen. Li parèt, ou jwenn lonbrik li pèse ou pa janm di l anyen. Li sòti, ou pa ka achte yon ti telefòn ede m peze ba li, ou gade wè l vin ak yon telefòn ki ka vann 5, 6 mil dola. Ou pa, ou fè silans ak sa a. Ou pa chèche frennen sa l ap remèt kòm dezòd lan. Kounye a, lè l parèt tou avèk yon nèg petèt ki parèt ak yon pistolè oubyen yon M 82, ou pa ka di anyen. Paske ou te dakò premye ti bouton ki te ka fè gran java a. Ou te asepte l. Kounye a lè l vini, ou pa ka di ou pa koupab. Se ou ki rann jenès la, se paran sa ki rann jenès pitit li a pèdi potansyalite l. Kounye a ou pral mete w nan yon sitiyasyon pou jere sa. Èske w ap kapab? Ban m yon mosyon sou sa w di a. W a eskize m kamarad Bèna si m mande misye mosyon. Sa w di la a se yon pyon anndan pwoblèm. Men sa k pi grav la, Se lè yon paran gen yon timoun lakay li, nou ka rele sa gwosès prematire, gwosès prekòs. Lè timoun nan anfante a laj de 17, 16 an, paran an ki san edikasyon familyal, ki sa l fè pa la swit? Timoun sa a ki ansent a laj de 16 an, a laj de 17 an, ki pa t menm ko atenn majorite penal li, ki sa ke l fè? Li pran timoun sa a, l mete l deyò. Ki sa l di? Li di al chache mari l. Jisteman. Emosyonèlman, li di l al chache mari l. Men pou otan, e pa sa bagay la ye. Lè w di l al chèche mari l, li te ansent pou timoun parèy li. Yon timoun ki ansent yon timoun. Kounye a w mete l deyò. Ki sa l pral fè kounye a? Timoun sa a k anndan vant li an, swa pou l fè mizanplas pou li pou l fèt, oubyen lè l fèt pou l okipe l. Sa w konnen l pral fè? Yon dezyèm li pral pran wi. Wi. Nan men kiyès ou konnen l pral pran dezyèm nan? Nan men yon chofè taksi. Alò m pa inyore nèg k ap fè taksi yo non. Bon, e, alò, eskize wi. Pito l te pran l nan men yon chofè taksi ki gen vizyon. Li pran l nan men, li pran l nan men yon, yon pè, yon granmoun, alò, e kreyòl n ap pale. Li pran yon granmoun petèt ki nan. Ki te ka papa l oubyen granpapa l, monchè. Ki nan 80 ane. Li pran l nan men l pou otan, granmoun ki pran 80 ane a, l pa rete 5 an pou l mouri. Timoun sa ki gen 5 an. An rezime, Timoun sa fè w pitit pou w nèg, lè w byen gade nèg la te ka granpapa l. Wi, enben se sa wi. Depi l nan 80 ane, nan 80 zan. Se yon gran, se yon granmoun ki prèske al fè wout li. Kounye a timoun 5 an sa, kijan e kòman ou pral jere sa? Ou oblije pran yon lòt nèg. Men apre sa, kòman nou wè ke pafwa timoun nan gen dwa de minè pou wè legliz pran yo pou yo marye yo? Bon, sa se yon lòt deba, se planifye pou n planifye l, paske se sa k fè m pale w, m di w, nou gen 3 antite ki se baz sosyete a, definitivman tou le 3 kraze. La a, legliz la an swa, se youn nan sosyete, se youn nan enstitisyon, oubyen youn nan, kòman m ta di sa, kolektif ki fè nou plis mal nan sosyete a. Men sa a, n ap pran yon lòt jou pou nou fini pa debat li. An nou absantiye nou sou kesyon fanmi la. Senpleman, kisa pou nou fè an klè e an en mo pou nou reyentegre jenès lan nan nouvèl de devlopman, nan nouvèl sosyete ke nou prevwa. Paske mesye, pou laverite e pou lavni, jan ke nou prale la a, o kotidyènman de mal an pi, sa pa ka rete konsa definitivman. Nou menm an swa, antanke jèn, ki gon defi, ki gon objektif, ki gon detèminasyon, fò nou batay ansanm pou nou bay yon rezilta pou nou mete sosyete a deyò nan sa l ye la a. Men kounye a, èske w panse fanmi gentan fanmi gentan kapab pou l fè sa? Fanmi lan poko prè, men nou menm finalman mesye fò nou aranje nou. Pa bliye nou gen 5 pou 100 jèn jiska mentnan ki pa lan chawa pete, ki pa lan de twa kat, ki pa lan de twa kat zanno lan zòrèy. Byen ke gen nèg ki pral di w de twa kat zanno a pa li ki prezime kisa moun nan ye, men nou bliye pa chak peyi gen mès pa yo, yo gen koutim pa yo. Lè w gen dimansyon gen de bagay w pa ka ladan l. Jisteman se sa l ye wi. Lojikman an Ayiti, depi fanm nan gen chèn nan pye, li gen de twa zanno lan zòrèy li, li vle di sa l li gen zanno lan lonbrik li, li vle di sa l vle di a. Se pa koutim nou. Se pa koutim nou. Nou pa gen sa kòm mès. Nou pa gen sa kòm koutim. Finalman mesye, antanke jèn, mwen menm, m angaje m deja. Dayè m ap fè yon politik eklere. Kisa ke m genyen an pèfeksyon an matyè politik? M renmen peyi m, m ap batay pou peyi m, m gen objektif, m gen detèminasyon. Fòk Ayiti a devni yon paradi pou tout moun. Si nèg yo te fè 84, nèg yo te fè 86, nèg yo te fè 2004, ki pa t menm gen yon dimansyon plizoumwen ke sa, nou menm. Nou ka fè 2025. Nou ka fè 2020, poukwa pa 2026 prèske? Paske gen kèlke jou. Fò nou konnen, e pa menm jenerasyon. Men pa, vwala! Se sa k fè kounye a la nou atake lafanmi. Kounye a nou gen pou nou preche sa. Pou nou fè lafanmi asime l de responsabilite. Kòm premye pa. Imedyatman lafanmi kòmanse asime l de responsabilite, nou ka tcheke legliz, nou ka tcheke lekòl, epi pa laswit, pou nou ka fini pa atenn sa ke nou te swete a. Men bon m di nou, jan sitiyasyon peyi sa prale la, jan nèg yo met peyi a la, si w moun gen nesèsite la, baz, fò w gen bon kè pou w pran pasyans. Bon, pa bliye mesye, ou wè pou nou batay pou nou chanje peyi nou, pou nou batay pou nou chanje jenès nou, si se yon moso veritab nou ka kenbe lan men nou pou 3 jou ke nou kenbe l. Si se yon vè dlo nan ravin nan, nan rivyè a nou ka pase nou bwè pou nou konsolide peyi nou, ke n aranje nou, nou fè l. Paske mesye fò nou batay, objektif la se kisa l ye? Se volonte dabò. Wi, paske nou pa gen peyi rezèv. Ban m pran egzanp tèk la, ban m pran egzanp tèk la avan w kamarad Bèna. Jounen jodi a la, yon moun te mèt peye w la w p ap rive Matini a pye. Paske w gen 30 paske w gen 50 goud nan pòch ou. Men si w angaje w prale w ka a pye wi. Wi. Alèz, w ap fè l monchè. Ou fè yon chwa. Tout moun wè jounen jodi a la ki chwazi pèdi yon chwa l fè. Men nou menm kounye a, m p ap janm bliye repete mo sa a, ki se yon fèblerès, nou omwen 5 pousan. Nou gen de nouvèl altènativ pou nou vin avè, pou nou fini pa sove lajenès. Paske mesye pa bliye nan tout peyi du mond lajenès se baz yon sosyete modèn. Jisteman, se jenès la se priyorite peyi a. E depi jenès la gentan tonbe alagraba, jan mwen itilize ekspresyon sa, nou sanse kòmsi nou menm kòm paran, nou menm kòm fanmi, nou echwe. Paske, poukisa, lè manman, gon bagay ki enòm, lè manman fè pitit nan, tankou li pa fè yon jou lekòl. Li pa t al lekòl ditou, li fè ansòt ke, li fè ansòt ke, li fè tout sa k depan de li, sa l te jwenn, sa li te jwenn kòm, kòm echèk la, pou pitit li pa ta jwenn li. Paske, m toujou tande, gon tande moun k ap di, M te grandi pitit mwen nan boule chabon, men m pa vle pitit mwen grandi pitit li nan boule chabon. Se nan optik sa, byen ke moun nan pa t fè yon jou lekòl, men li pran kòb eskont, li pran ponya, li fè madan Sara, li dòmi anba machin, li dòmi nan mache, pou l ba w yon edikasyon ki plizoumwen ke sa. Mesye, men sa m vle nou konprann. Mwen menm, men sa k fè chak jou m leve m fini pa remèsye manman m. Sou ki baz m remèsye l? Manman m pa t gen chans al lekòl yon jou. Men dè pafwa l konn ret san manje pou l peye lekòl mwen. Gen de kesyon pou nou poze kounye a. Si paran nou pa t al lekòl ditou yo gen tout dimansyon sa a pou yo batay avè n. Jounen jodi a nou ka chita la a, nou ka pale de tou e de ryen, nou ka di sa n dwe di nan lè n dwe di l. Epi pou majorite nan nou, fini pa echwe. Kote pwoblèm nan ye kounye a?